Lavi m se tankou yon liv, tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa klere. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon, men pa gen pèsonn ki kapab gide. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen, se lavi. Kawo, danse kango jis fanm fè mal, oh, danse kango, laye kango. Kawolina Kawo, nèg dwèt ti zòrèy anraje. Kawolina Kawo, nèg dwèt ti zòrèy anraje. Alo? Yeah, se mwen menm. Anfòm? Non, ou konnen m pa ka, ou konnen m pa ka pa rele w. Ou lakay ou la, èske ou ka vin kote m la, bò plas lan la, kote nou konn toujou pale an? E vre? Ebyen dakò. M ap tann ou. Pa mize non. Ok, on love. Alright, m ap tann ou. Oh chéri, kòman w ye ba? Anfòm, e ou menm? Anfòm. Kòman te pase jou an? Trè byen, ou menm? Ou konnen nou la, nou poze, trankil. M wè w ap pale plis nan telefòn nan, sa w genyen? Non, ou konnen sa w, jan m te di w lan, but se lè m ansanm avè w, se lè m santi m pi byen, paske lè w wè m lakay la, but mèt deyò a byen pwòp, depi m rive lakay la, se yon pakèt pwoblèm. Sa k gen konsa ak fi a? Oh, m pa konn sa k pase, sa k pase manzè, just depi nou lakay la, li toujou ap bay, ou konprann sa m vle di w la? Ou kwè se pa yon jalouzi, li panse w gen lòt fi deyò? Jalouzi. Ou konn sa k fè, m pa renmen l non, m pa renmen l. So, tou senpleman ansanm avè l, moun m renmen an se ou menm. Ebyen ou pa renmen l ou rete lakay li toujou? Vin jwenn mwen. E vre? Wi. Kay mwen pòt la byen ouvè, m ap tann ou. Ok. Pa gen pwoblèm non, m ap panse sou dosye a la, ou konnen m gen yon demwazèl ansanm avè l. Men yo toujou di sa, pitit pa kenbe relasyon. Kawolina Kawo, nèg dwèt ti zòrèy. Bonswa manman. Kòman w ye? Depi deyò m ap vin tande w ap chante, sa genyen? M pa gen anyen, m oblije chante. Kòman w pase jounen lekòl la? Jodi a m pase yon move jounen, mwen wè valiz la. Valiz la fin chire nèt wi. Pa gen pasyans. M pa pral avè l ankò non. Plis konesans m bezwen mete nan tèt ou cheri kè. Men kisa Nou pa genyen. Ou wè e pòv nou ye. Tout timoun yo al ak valiz byen E pa pou timoun w ap viv. Ou mete sa w genyen. M di w sa deja. E mwen vini la bay mwen ap lave m grangou wi pa gen anyen la. Pa gen anyen non, dlo sikre m ap fè kite pou papa w. Dlo sikre? Al repoze w m ap fè dlo sikre a pou w tande cheri kè. Men timoun nan banm timoun nan gen vi pal tou ou gon demwazèl se vre men fò santi kèw ou pa ka anndan yon kay epi pou ap strese non. Men kèm pa pèmèt mwen men ou kwè ou prè pou viv ansanm avèm? Oh bon m diw wi deja e ou map tann. Bay serye. Wi m pou kòm lakay. Ah ebyen just ou mèt kite sa nan menm but mwen kwè kòman m kapab jere tout bagay pou m al jwenn ou. Ou kwè sa? Wi pou m al jwenn ou. Bay serye wi. Mesye oh, gad yon lavi. Jodi a m pase yon move jounen. Valiz mwen chire. M al lekòl san manje pou m vini. Manman m di se yon dlo si ki pral fè. Humm. Wè lavi sa, fò m degaje m wi. Fò m degaje m mete plis entelijans nan lekòl la pou m kapab leve manman m atè a. Paske manman m pase twòp mizè pou mwen. Menm ke l pa kite manje mwen, m ap fin bwè dlo sik la la. Bon, depi kounye a menm m ap tou kòmanse gade nòt yo, paske fò m leve manman m atè a. Manman m pase twòp mizè. Kè m kontan. Ok, apre sa fanmi yo anfòm anfòm? Anfòm, anfòm. Apre sa kòb la ou di ou te gen bezwen an, ou te jwenn li oubyen non? Oh, m gen moun deyò cheri, m konnen si sèl ou menm m gen m te mande w yon kòb. E ou m ap tann, m pa twò cho. Pa gen pwoblèm. Bon. Mari m ap ban m kòb. Oh, tout kòb sa cheri. Oh! M pral peye bagay la. Wè, m pap ba w manti, wè m gen pou m fè w yon fanm ki plis kontan nan mond lan. Oh! Pou jan nou pral byen pase. Mèsi, mèsi. Sa fè m kontan. Men sa w panse si toutfwa nou fè yon ti vire, n al nan restoran, bagay sa yo pou n manje yon bagay? Oh, gen lontan m pa nan restoran cheri. Ann ale, ann ale, ann ale. Mare kam wi. Kot bagay ou fè kite lakay la la? Sa ou pale fò konsa cheri? Kòman sa m gen m pale fò depi maten m pati m vin kot manje ou fè? Ou pat kite anyen non. M pa kite anyen? Non ou pa kite anyen se yon dlo sikre m fè kite pou nou. Dlo sikre? Wi. Kòman dlo sikre a? Oh. Bon ou pa kite. Pou jan m grangou la m ap prese m rive lakay la kounya dlo sikre ou fè? Bon ou pa kite kò depi maten ou sòti ou pa menm di m menm. Se sèl sa w vo? Ou lakay la m sòti m pa menm di w. But ou fanm ou fò chache yon bagay pou fè lakay la. Kisa n ta chache pou m fè? Bon pa gen diri, pa gen lwil, pa gen sèl. Enben fò chache yon travay pou fè. Fò travay. Ou pale twòp. Ki kote m pral avèk oh ma fille? Kòman w ye? Anfòm wi. E ou menm kòman lekòl la te ye? Tout bagay te trè byen wi. Se vre? Kòman jounen an te pase pou ou? Anfòm anfòm, tout bagay anfòm. W ap byen pase lekòl la? Wi, ap frape. Ben se sa, etidye. Bon, bwè ji a, ou mèt ale, ou mèt ale ansanm avèk ji. Wi, sa w gen la? Mèt ale avè l. Ou pa ko manje depi maten tou? M poko manje non. Mwen m te t ap fè yon ti ji pou mwen, m pral bwè ji a. Mèsi. Bwè ji a non. Ji a bon wi, mèsi anpil. Bwè non papa. Ji a gou, mèt bwè. Mwen chita la non manman. Ki moun sa w ap gad la? Kòman ki moun m ap gad la? E pa travay, e pa travay w ap fè? E pa travay nan kay w ap fè? Kòman, kòman? M mande w ki moun m ap gade la? Ou pa moun m ap gade, ou pa wè? Gade, gade pou wè non. Ou pa moun m ap gade a? Ou pa rete sou mwen, kounye la ou pran m tou piti kay manman m, e pa vre? Kounye a w ap di, se pa sa, fò w pran swen tèt ou, fò w pran swen tèt ou, ou pa pase makiyaj, ou pa bay, ou pa de bèl moun m ap gade yo, ou pa gade, ou pa wè? Kòman w wè m? Kòman w wè m? Kòman, kòman m wè m? Nòmal lakay mwen m ye, nòmal pou m mare tèt mwen, kòman w wè m? Nòmal pou m mare tèt ou? Bon m san makiyaj mwen bèl, moun w ap gade a tèlman bèl konsa. Ah, enben m ap gade, paske enterese m. Enterese w? Enben m byen kwè, m byen kontan pou l enterese w. Ah, m pa ka tande pale anpil madanm mwen la. Depi wè m deyò m santi m anfòm. Depi wè m rive. Al deyò, al deyò. Al deyò?